Jan ke w ap gade li la, zanmi entènot, sa se yon izin asfalt ke prezidan Jovenel Moïse li menm, li te mete sou pye nan zòn Terye Wouj. Jovenel Moïse, prezidan Jovenel pa ta ka pa mouri pou sa. Nou wè li mesye, lè asasen kriminèl yo fin touye prezidan, yo di w li pa t gen anyen li te fè anndan peyi a. Ou wè li? Sa se izin asfalt prezidan Jovenel Moïse te fè. Li te fè pou pèp Nòdès, pèp Nòdwès, pou zòn yo asfalte pou yo sispann mache nan pousyè. Anben nèg yo touye prezidan, men yo rete la. Yo pa janm ka fonksyone non. Depi prezidan fin mouri a tout bagay bloke wi. Ariel bloke tout bagay. Ariel gen kontra avèk Abenadel pou tout sa yo vin leve. Sa yo gentan vann deja. Ariel 40 milyon dola t nan men w lan, nan men ou pran nan men Abenadel la pou bloke baraj rivyè masak. Lajan w pran nan men yon gwoup siwo-libanè pou vann izin asfalt yo. Anben jodi a, m vin la avèk staff jounalis yo. M vin moutre yo, men yo, tou nèf. Sa yo poko janm itilize. Men ni! Èske Jovenel te ka pa mouri? Nou wè yo mesye? Sa yo poko janm itilize. Men yo! Milyon ki la. Sa yo poko janm itilize. Men sa gwoup siwo-libanè, men sa Dimitri Vorbe, Kontra blakawout, kontra asfalt, men pou kisa yo touye Jovenel? Nou wè yo? Èske n wè yo? Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, kale je nou pou n konn kiyès ki sanble nou. Jodi a, si yon moun bezwen vin eli nan eleksyon, fòk pwojè Jovenel yo fòk y avanse. Jodi a, fòk wout yo, lè Jovenel te bezwen fè wout, se pa, m tande yon milyon dola, yo fè yon kilomèt wout. La, lè ou gen asfalt ou, li p ap koute Jovenel menm 400 mil dola ameriken. Yon milyon dola ameriken, Dimitri Vorbe te konn fè kontra, te pran pou kontra wout la. Lè l gade l wè Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, achte sa yo pou wout ka fèt anndan peyi a, yo touye l. Li mete tèt a Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe mete tèt a Reginald Boulos avèk yon seri de gwoup asasen, kriminèl, politisyen tradisyonèl. Yo manje Jovenel! Men pou sa yo manje Jovenel la, paske l te vle pou peyi a devlope. Li te vle pou pèp ayisyen gen wout. Li te vle pou n te gen manje nan asyèt nou. Li te vle pou n te gen kouran 24 sou 24. Men yo, nou wè yo? La nou nan Kafou Jezi, nan Karakòl. Se sa yo pa t vle nou konnen. Kisa Jovenel t ap mennen? Kokorat! Asasen kriminèl nan Pòtoprens. Di w Jovenel pa t fè anyen. Konbyen prezidan t pase mesye? Di m non. Pase vin gade non mesye. Konbyen prezidan t pase anndan peyi a ki achte sa ki te kòm richès pou pèp ayisyen an? Konbyen prezidan? Konbyen prezidan t pase anndan peyi a? Konbyen prezidan t pase ki fè sa ki te pou pèp la? Sa se yon izin asfalt wi. Dimitri Vorbe wè l pa ka vann yo, anben l touye Jovenel Moïse. Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, kolonn brant yo, yo wè yo pa ka vann sa yo, yo touye Jovenel. Men Ariel vin vann yo. Men Ariel vin vann bagay Jovenel achte ki te pou pèp la. Sa e pou pèp la li ye. Ariel vin vann yo. M ka moute sou li se bagay prezidan mouri kite pou mwen. Eske nou wè yo? Bagay prezidan mouri kite pou mwen. Kite pou pèp la. Jodi a, Ariel, Ariel, ou pap ka deplase sa yo la. Sa e pou pèp la yo ye. Ariel gentan pran lajan nan men yon gwoup siwo-libanè, nan men yon gwoup asasen pou l vin deplase sa yo la, pou l vann yo a konpayi prive. Jodi a n vin denonse gang sa k nan tèt peyi a. Ariel se gang li ye. Men sa l vann. Eske n wè bagay ke pou Jovenel Moïse kite pou fè wout pou pèp la? Ariel vann yo. Mezanmi, fè mesaj la pase. Ariel vann izin asfalt yo. Jodi a, yo pap ka deplase. Pèp Karakòl, leve kanpe. Ariel vann tout sa yo. Leve kanpe. Ariel vann yo. Leve kanpe. Paske se prezidan Jovenel ki te kite l pou nou. Jodi a, nou bezwen yo fonksyone. Nou bezwen yo fonksyone. Pou wout ki poko fèt yo pou yo fèt. Menm jan lè w pral Maryon, se pousyè k ap manje w la. Lè sa ap fonksyone, Maryon se asfalte l ap asfalte. Jodi a, n ap mande chak grenn Ayisyen, leve kanpe. Lè m ap bay manchèt la, m pa bay manchèt pou nou al touye youn ak lòt. Men depi se asasen ki ap retire sa k pou nou an, koupe tèt yo. Depi se gang ki pa vle pa nou an vin jwenn nou, koupe tèt yo. Jodi a, m ap di gang yo, nèg ki gen zam nan men yo, mezanmi, nou konn kiyès ki te ba nou zam nan. Vire bouch zam nan sou moun ki te ba nou l lan. Sispann teworize popilasyon k sanble nou. Sispann teworize moun ki sanble nou. Lè nou di Arab, fò n koupe tèt Arab, fò n touye Arab. Arab se je nou l vle kale. Jodi a zam ki nan men w lan, m mande w pou vire l sou Reginald Boulos ki te ba ou l la. Vire l sou Martelly ki te ba ou l la. Vire l sou Dimitri Vorbe ki te ba ou l la. Jodi a men pou sa m vin la. N ap mache moutre tout travay prezidan Jovenel Moïse yo. Jodi a nou wè li, se pa nan bouch li ap pale. Jodi a men sa Jovenel Moïse te achte, ki te pou pèp Karakòl, ki te pou pèp Nòdès la. Nou wè li, men pou sa yo touye Jovenel Moïse. Jodi a n ap kontinye moutre yo. N ap kontinye. N ap kontinye travay la. Prezidan Jovenel mouri. Prezidan Jovenel mouri. Rèv li yo pa ka mouri. Èske nou wè? Nou wè yo? Aparèy yo tou nèf. Nou wè yo? Materyèl yo tou nèf. Men yo! Sa yo koute 2 milyon. 2 milyon dola. Yo touye Jovenel pou yo. Men kounye a Ariel vann yo. Ariel vann yo. M ap mande pèp Karakòl, m ap mande pèp Kafou Jezi, leve kanpe pou sa yo pa deplase. Ariel vann yo a yon sektè prive nan Repiblik Dominikèn. Ariel vann aparèy sa yo a yon sektè prive an Repiblik Dominikèn. Li pral vin leve yo la lòt semèn. Men pèp la pare ret tann li. Pèp la pare pou vin kontrekare l. Pase sa yo e pou nou Jovenel te kite yo. Ariel vann yo ak yon konpayi an Repiblik Dominikèn. E poutèt sa w wè tout pèsekisyon sa pou dlo a wi. E sa yo wi yo bezwen pran. Se pa bagay dlo k ap regle vre non. Ariel vann tout aparèy sa yo. Gon konpayi an Repiblik Dominikèn k ap vin leve sa yo lòt semèn nan. Anben m mande pèp la pou l kale je l. Pou l kale je nou. Pou sa yo pa deplase. Kale je nou. Sa yo pa gen youn pòt pou yo fè la. Ariel vann yo ak yon konpayi an Repiblik Dominikèn. Sa e Jovenel Moïse ki mouri pou nou, pou sa, pou sa, pou nou ka gen wout, pou tout wout asfalte. Se pou sa Jovenel Moïse mouri. Jodi a nou di nou kale je nou. Yeah.